Bonjou tout moun, mwen gen yon bèl ti zanmi m avè m jodi a ki rele Mariz e mwen prepare 10 kesyon pou li e nou pral konnen kisa ki rèv li e kisa li vle akonpli nan lavi l. Kisa ki rèv ou, Mariz? Rèv mwen se ke se pou m yon polisyè. Kisa ke w bezwen pou kòmanse rèv sa yo? Mwen bezwen ke pou m fini lekòl, pou m gen lajan, pou m gen matirite e pou m akonpli rèv mwen yo. Sa k ap anpeche w pou rèv sa yo reyalize? Sa k ka anpeche m pou rèv sa yo reyalize, se paske m bezwen fini lekòl, peyi m nan pou l chanje, e paske pa gen lekòl, tout bagay fèmen, pa gen travay, pa gen anyen. Si w te gen yon ve, sa l t ap ye? Ve m, se pou m gen anpil lajan pou m achte kay, pou m achte machin, pou m ede fanmi m, ede peyi m, pou peyi m lan ka avanse tou. Eksplike moun yo kòman l ye pou viv ann Ayiti, moun aletranje k ap gade, moun nan lòt peyi. Eksplike yo kòman l ye pou viv ann Ayiti. E pou m viv ann Ayiti, mwen bezwen ke pou peyi m nan chanje, pou gen yon lòt chanjman nan peyi a, pou jan gouvènman ap kraze peyi a, pou gen yon bon gouvènman, epi pou m viv ann Ayiti trè byen. Dekri Ayiti nan yon mo. Pou m dekri Ayiti nan yon mo, li bezwen rekonstwi e pou l gen yon bon dirijan ladan l. Pale nou de ou menm. Alò, mwen se yon jèn fi, mwen gen 17 an, m poko fini lekòl, e m ap fè NS 1. Mwen grandi sou zòn Dèlma, ni m papi m, sè m, frè m. Nan endistri ayisyèn nan, oubyen yon moun ki nan fanmi w ke w apresye oubyen ki se yon modèl pou ou? Alò, moun ki nan fanmi m ke mwen apresye, mwen gen yon grande sè mwen ki rele Tilen Lovely. Mwen vrèman apresye l. Yon lòt moun, men pa nan fanmi mwen, ke m apresye anpil, li rele Woody Woodboy. Dekri tèt ou nan yon mo. E pou sa, mwen se yon bèl ti fi. Mwen gen anpil talan. Mwen ta renmen tout sa ke m di yo, se pou yo akonpli. Èske w gen yon dènye bagay ou ta renmen di moun yo? Se abòne, epi ban m like la. Si nou ta renmen ede ti zanmi m nan akonpli tout rèv li yo, ekri pa anba mesaj sa e n ap jwenn yon jan pou nou pale. Bye bye! À plus.